Se dat yo di. Y ap vin ak timoun 3 zan, timoun 4 an. Bon, gen yon dam te nan, e yon dam menm m rekonèt. Li gen yon timoun 5 an. Pandan m tankou, pandan m nan prizon an konsa, li vini jodi. Sou senkyèm jou an, m te wè l. Non, sou katriyèm jou m, pandan m nan katriyèm jou nan prizon, m wè li parèt ak yon timoun 5 an nan men l. Nan kè m, m di, woy. Li parèt bò 10 è di swa l antre. O, o! Nan demen maten, depi vè 7 è, yo rele l. Yo mete yon kote. Nan sal la, yo trete tout timoun 2 zan yo nèt nan sal kote m te ye an. Yo trete tout timoun 2 zan yo, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an. Bon, timoun 6 an yo jwenn. Epi moun yo pa menm gen lòt ti bebe blanch ake yo non. Menm gwo vant yo pa gwo vant non. Yo vin ake yo konsa. Yo vin pran chans. O, o, nan demen se bèl bonè. Yo lave sal la blanch. Nan jodi, nan demen ti rès ki te rete yo, panse yo fin sove. Nan demen yo pase, yo vin pran yo. Yo mete yo yon sèl kote kounye a, epi yo depòte tout.